Only way to sign this, get it. Ooh, hopping out the Wraith and get it. Smashing on your bitch and get it. Ooh, run the check. Li prèske enposib pou yon moun ki konn tande rap ameriken oswa ki konn pase tan sou rezo sosyal tankou Facebook, Instagram, TikTok pou pa tande non Lil Pump. Nan kèk ane sèlman, jèn rapè sa te arive fè tout mond lan ap pale de li. Gras ak stil mizik li, avèk enèji li te pote nan rap game nan. Men, menm jan li pa t pran tan pou l te moute vit, se konsa li ta pral antere nan rap game nan. What up, what up gang, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm. Jodi a nou pral gade vrè istwa Lil Pump, kijan li te grandi, kijan li te eklate nan mizik, epi poukisa apre gwo siksè li yo, non li pa site ankò. Nou pap bliye di w sa, si w tonbe sou chèn sa pou la premye fwa, nou swete w byenvni. Pa bliye bay videyo sa yon like, epi tou pwofite abòne pou w pa rate okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa ki se Kreyòl Hip Hop News. Gazzy Garcia, ki se vrè non Lil Pump, fèt le 17 out nan ane 2000, Miami, Florida. Paran l soti nan peyi Kolonbi, men li menm li grandi Ozetazini. Depi lè li te tou piti, lavi a pa t janm fasil pou li. Men, pou byen di nou, se pa yon nèg ki te pran lekòl oserye. Paske li te grandi nan yon katye kote disiplin lekòl pa t twò strik. Pou byen di nou, konpòteman l te konn fè l toujou nan gwo pwoblèm avèk pwofesè li yo ansanm ak direksyon lekòl la. Lil Pump te ale nan plizyè lekòl nan zòn Miami, men li pa t janm vrèman enterese nan etid li. Li tèlman te dezòd, li pa t janm ka fin fè yon ane nan yon lekòl fiks. Paske yo te konn souvan mete l deyò pou jan de konpòteman li te konn ap pwojte. Tout pwoblèm li yo te fini pa mennen l nan yon gwo konsekans. Paske yo te arive mete l deyò nan lekòl la pandan li te nan nevyèm ane. E se nan menm lekòl sa li te vin rankontre zanmi li, Smoke Pep, ki te vin gen gwo enpak sou lavi li. Smoke Pep te deja konn anrejistre mizik li avan li te zanmi avèk Lil Pump. Li te kòmanse nan mizik kòm beatmaker, pwodiktè, pandan li te nan lekòl segondè. Li te konn mete beat li yo sou SoundCloud. Okòmansman, Lil Pump pa t menm planifye pou li te vin rapè. Se Smoke Pep ki te ankouraje li antre nan mizik. Se an 2016, yo ta pral kòmanse anrejistre mizik yo, lage sou SoundCloud. Mizik ki ta pral fè yo remake Lil Pump pi rapid nan game nan ki titre D-Rose. Men, se nan ane 2017 Lil Pump ta pral fè pi gran hit li lè li te lage Gucci Gang. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Spent 10 racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I Mizik Gucci Gang lan te menm arive antre nan Billboard, youn nan pi gwo klasman mizik Ozetazini. Apre siksè mizik Gucci Gang an 2017, anpil gwo atis te kòmanse kolabore avè l. Sa te vin fè non li pi gwo toujou nan rap game nan. Pami kolaborasyon ki te make epòk sa, nou te jwenn I Love It, li te kolabore avèk Kanye West. Mizik sa ki te yon gwo hit sou entènèt la. Apre sa, nou te jwenn Be Like Me, li te fè ansanm avèk Lil Wayne, Miltimiliyonè avèk Lil Uzi Vert. Nan moman sa, Lil Pump te figi prensipal rap SoundCloud la. Anpil gwo lebèl te kòmanse gen zye sou li. Li te siyen avèk Warner Record, youn nan kontra ki te rapòte li plizyè milyon de dola. Sa te montre kòman endistri mizik la te kwè nan potansyèl li. Malgre gwo siksè li te genyen nan kòmansman karyè li, popilarite Lil Pump te kòmanse bese kèk ane apre. Youn nan kòz prensipal ki fè moun pa tande Lil Pump ankò, se paske anpil moun te santi mizik li yo pa evolye ase. Epi, li t ap plede lage anpil mizik ki te sonnen menm jan avèk sa li te genyen deja. Pou eksplike nou sa pi byen, mizik li t ap plede lage yo pa t gen okenn vibe de nouvo. Sa te vin fè Lil Pump parèt nan je fanatik yo kòm yon atis ki san talan. E, an menm tan, mouvman SoundCloud rap ki te ede l vin popilè a, te kòmanse pèdi fòs li nan endistri mizik la. Nonplis ankò, sa te fè atansyon piblik la deplase sou nouvo rapè k ap antre nan rap game nan. Finalman, kèk kontwovès ansanm avèk chanjman ki fèt nan tandans mizik yo te jwe yon gwo wòl nan fè non Lil Pump p ap site menm jan ankò nan rap game nan. Li posib pou yon atis popilè byen rapid, men konsa tou li difisil pou yo kenbe popilarite a. Soti nan ane 2018 pou rive nan ane 2020, gon pakèt jèn atis ki te moute byen rapid, men ki etenn nan rap game nan. Pami yo nou jwenn DaBaby, Roddy Ricch, Rich the Kid. Si nou konn tande rap, n ap vrèman wè nèg sa yo antere nan game nan. Malgre Lil Pump te gen tout pwoblèm delekan li, men sa pa t anpeche li te fè tout mond lan ap pale de li. Sa vle di, Lil Pump te youn nan rapè ki te make jenerasyon pa li a. Men, kesyon tout moun ap poze kounye a, èske Lil Pump ka retounen pran popilarite l ankò? Oswa èske l ap rete sèlman yon atis ki te make yon moman nan listwa mizik la? Pou mwen menm, se yon bagay ki trè difisil pou Lil Pump retounen moute nan game nan ankò. Paske nan moman an, gon pakèt bèl atis k ap frape di nan game nan. E ou menm, m ap tann opinyon pa w nan espas kòmantè a. Èske epòk Lil Pump fini oubyen li ka retounen frape fò nan rap game nan? Se la nou mete yon fen nan videyo a. Mwen swete nou te byen enjoy ansanm avè m. Si w apresye travay n ap fè a, pa bliye bay videyo sa yon like, abòne pou w pa rate okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa. Babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt news.